Haïti, 200 ans d'histoire, 200 ans de tourmente, 200 ans de mépris. Qui en sont les auteurs ? Pour avoir la réponse, retrouvez Pierre-Richard Guillaume à Carte Rouge sur Télé Éclair, c'est carte sur table. Absolument. Men nouvo smartphone Digicel la. Rete konekte! Pataje moman ki pi ekstraòdinè ak zanmi w ak fanmi w. Jwe ak pi plis aplikasyon. Pran foto! Wè plis, fè plis, jwe plis ak nouvo smartphone Digicel la pou 3000 goud sèlman. An nou ekstraòdinè! Digicel. D'Haïti et de l'étranger, bonjour et peut-être bonsoir. Politiquement, socialement et économiquement, heureux de vous retrouver professionnellement, objectivement et déontologiquement tous les soirs sur la chaîne des fils et des filles de Toussaint Louverture, de Jean-Jacques Dessalines, de Nelson Mandela, d'Akaro, de Makandal et d'Anténor Firmin. Bienvenue à notre émission de rencontre politique, d'analyse politique et de débat socio-économique. Carte rouge. La présidente de l'Association des psychologues haïtiennes pour la femme, Madame Judith Blanc, notre invitée aujourd'hui à notre grand forum social, politique, économique, juridique, civique, scientifique et culturel. Bonsoir psychologiquement, Judith Blanc, et bienvenue à Carte Rouge. Bonsoir Pierre Richard Guillaume, e se yon plezi pou mwen pou m avèk ou jodi a, e pou m vin pale de yon bèl pwojè e ki rele Festival Art contre Violence, epi pou nou fè yon ti pale tou de psikoloji an Ayiti. Dakò. Enben Judith Blanc, e n ap demare emisyon sa a avèk la rubrique dénommée Le passé de l'invité. Carte rouge, carte rouge. Le passé de l'invité. Sètènman gen anpil telespektatè, telespektatris k ap gade w la, se petèt pou la premyè fwa y ap fè konesans a vizaj la, y ap wè vizaj sa sou peti ekran yo. Men m ka di piblik lan gen moun ki konnen w paske w se pwofesè e nan plizyè fakilte de la plas. Men m ta ka di peyi a gen dwa pa konnen e psikològ sa m resevwa jodi a, savwa Judith Blanc. Si m ta poze w kesyon sa, kiyès ou ye byen antandi, ki repons ou t ap ba nou pou n kòmanse ak deba a? Ebyen, premye bagay m ap di, avan ke m pale de pase mwen, se ke se sitou yon jèn fanm ki trè trè pasyone pa le communautaire, e tout sa m ap fè, m vle absoliman pou ke mwen itil, ke m pote yon bagay de pozitif nan kominote m. E mentnan, kounye a, kiyès mwen ye an tèm de pèsonalite, an tèm de pèsonaj? Mwen se aktyèlman, m ap redije yon tèz de doktora an psikoloji sou konsekans psikopatolojik tranblemanntè 12 janvye 2010 la genyen sou dyad, e dyad manman ak timoun. Sètadi manman ki te ekspoze, ki te ansent lè tranblemanntè 12 janvye a, m sot gade pou m wè, e m fè dè evalyasyon de plis de 300 manman ak timoun. Donk aktyèlman m ap gade pou m wè kòman timoun sa yo ap grandi, e 3 zan aprè tranblemanntè la. Dakò, men avan w ale pli lwen, èske gen plizyè pèsonalite deja ann Ayiti ki deja gen doktora, plizyè doktora, m ta ka doktora nan domèn sa deja? Nan, ou vle di nan psikoloji? Wi, se sa. Ou konn kèlke ladan yo? Wi, m konnen kèlke ladan yo. Bon, m ta, nou, antouka, li t ap pi bon ke te gen plis, men nou kapab site, m pa konnen si w ban m posiblite pou m site de non. Yo trè ra, yo trè ra, se domaj, men m konnen omwen 3. M konnen omwen 3 pwofesè nan fakilte syanzimèn e k ap fè kou nan depatman psikoloji syanzimèn ki genyen doktora. Epi nou genyen tou, bon, de jèn tankou mwen menm, m kwè nou se 3 ou 5. Genyen malerezman ki deside rete, mwen m te deside rantre lakay mwen. E aktyèlman m konnen gen, donk mwen menm, e genyen yon lòt fi ankò ki Kanada, epi genyen yon lòt jèn menm jan avèk mwen ki an Frans, epi gen youn ki rete Kanada. Donk se 3 ou 4 jèn tankou m k ap fè doktora aktyèlman an psikoloji, epi apre sa gen yon pakèt bann lòt ki genyen mastè an psikoloji an Ayiti. Judith Delva, ann vanse a deba a, kiyès ou ye, kontinye ba n plis enfòmasyon, mis apa de. m kapab di, plim w ap pran nan psikoloji an, ki lòt bagay moun dwe konn de ou, byen antandi? Ki lòt bagay moun dwe konn de mwen, e apa psikoloji, e m te kòmanse avèk kesyon amou ke m genyen pou kominotè. Ebyen, aktyèlman, m ap dirije yon asosyasyon. M se prezidant Association des psychologues haïtiennes pour la femme, e ki fonde à mon initiative. E se yon jèn asosyasyon e ki te pran nesans le 4 septanm 2013, e ki jisteman genyen pou misyon pou nou travay, pou nou evre pou ekilib psichik, e an dotre mo, m te ka di, e m ap eseye evite le maximum que possible tèm teknik yo. Donk travay nou, misyon nou se pou nou travay pou sante mantal fi, tifi ak fanm. Ok. Bon, e nou konnen ke Asosyasyon Psikològ Ayisyèn pou la Fanm gen yon gwo festival li pral fè la nan jou k ap vin la, men avan n rantre nan sa, nan deba sa, e psikolojikman kòman w ye jodi an nan mikwo sa, e psikolojikman kòman w wè m pèsonèlman pou n fè yon premye egzamen psikolojik pou mwen, pou m gade m wè. Pou m gade pwofi, pou m gade, pou m teste w, pou m gade pwa w la nan domèn nan. Bon, ou vrèman trè, e allons dire que ou vrèman ap eseye mete m dans le bain an, ou santi w, m gen enpresyon ke se tout yon plezi pou ou pou resevwa yon psikològ, e m gen enpresyon ou ta swete pou m ba w yon konsiltasyon an dirèk. Se sa, gratis wi, paske m pa t gen kòb pou m peye w. Ebyen se sa ki pwoblèm nan, se ke, Men fò m peye kanmenm e bon, tip de kesyon sa a, de tout fason, e m pa t ap janm reponn ou li an dirèk, ou konprann sa, se yon kesyon e de psikològ avèk yon pasyan nan yon kabinè. Dakò. Ok, dakò. Men de tout fason, m ap tann repons lan e ensesamman. Dakò? Bon, se quand tu veux. Dakò. E asosyasyon sa, poukisa w te pran inisyativ mete l kanpe sou pye, asavwa Association des psychologues haïtiennes pour la femme? Poukisa w te deside pran yon inisyativ konsa? Ebyen. Sa k stimile w, motivasyon, sa l ye? Ebyen, motivasyon an, se par le fait que, e bon, m pa t gentan di lòt bagay m fè nan pakou mwen. E il se trouve que, wi, se sa, rapidman. Alò, e an 2012, lè m te rantre e soti Toulouse, e pou, e, Toulouse, an Frans. Wi, se sa, an Frans, avèk master recherche mwen. Alò, m te, nou kòmanse, m kòmanse dabò pa bay de konsiltasyon. Et il se trouve que, et comme par hasard, j'ai été amenée à conduire une étude sur la situation des droits des filles et des femmes de moins de 25 ans en Haïti. Et donc, pwochènman, rezilta etid sa yo pral, etid sa pral pibliye. Alò, il y a déjà comme ça, sa se deja yon tranplen ki te mete m nan domèn nan. E akote, nan menm ane 2012 sa a, m kòmanse fè kou nan Université d'État d'Haïti, e Faculté Sciences Humaines e Faculté d'Ethnologie. E Faculté d'Ethnologie, ça a été vraiment un grand choc, et sur tous les points, ke se swa bò kote moun, bò kote pèsonèl administratif e pèsonèl e etidyan yo, men bò kote pa m. Poukisa? Alò, se te dezyèm fi nan kò pwofesoral la k ap fè kou nan depatman an. E non sèlman m se dezyèm fi, men anplis se osi jèn konpare avèk ene ki vini avan m nan. Alò, y avait tout ça, tous ces regards là, kòmsi sa m ap fè la? Ou konprann? E yo pran mwen pou etidyan. Non, mwen, pou sensè, lè m konn rankontre avè w, m panse se te yon jèn etidyan ou te ye. Men se lè w ap vin ban m tout enfòmasyon sa yo, sa vrèman siprann mwen. Egzakteman. Donk, vwala, y a tout sa. Ou gentan atenn dimansyon sa, nivo sa. Bon, se nan zye moun yo, nan zye moun yo, men nimerikman, konpare, mwen menm lè m te, lè m t ap etidye aletranje, mwen, kòmsi, dèfwa nan yon sal, m te gen dwa moun ki pi gran an, oubyen m fè pati de moun ki pi gran yo tou. Ou konprann? Se jisteman, sa se yon imaj, sa se yon radyografi klè de nivo inegalite sosyal ki genyen nan sosyete a. Menm si, bon, y a plein d'autres aspects ke nou te kapab konsidere, men poukisa k fè, paske genyen lòt jèn pwofesè ki gen laj mwen k gason, men poukisa k fè se sou mwen e kòmsi li fè yon chòk, e m sanble avèk yon etidyant, alò ke j'ai quand même 32 ans. J'ai 32 ans. M lajman genyen laj pou mwen nan nivo ke m ye a, e menm pi lwen. E Donk pou mwen tout sa yo se te de chòk, se te de eleman deklanchè ki fè ke o bout d'un moman gon nivo ke m vin rive e an 2000, allons dire, an septanm, an out. E lè m rive nan dwat liy, nan dènye segman travay la, e lè n ap fè konklizyon travay la, e lè m ap gade estatistik o nivo disparite, ki, kèlkeswa tout nivo ke w ap konsidere, sosyal, sante, ekonomik, ki genyen antre fi, menm lè jèn, antre fi e gason, epi pa rapò o fèt ke mwen menm tou mwen viv li de fason kotidyèn, e je me suis dit, mais qu'est-ce que je peux faire moi à mon niveau? Alò, m pa espesyalis an jan, m pa sosyològ, m fè psikoloji, e pou mwen, meyè fason pou m te bay yon kontribisyon, pou m travay pou kondisyon, pou amelyorasyon, pou m travay avèk fi, se te reyini avèk de jèn, menm jan avèk mwen, reyini avèk de jèn pwofesyonèl ki fè psikoloji menm jan avèk mwen. Donk, n ap itilize metye nou pou nou travay avèk fi. Donk, se sa, se la ke rèv sa pati, se avan tou yon priz de konsyans, se avan tou yon sansibilite pa rapò avèk kondisyon feminin. Epi, kote ke plizyè lòt jèn fanm ki osi sansib menm jan avèk mwen, yo anbrase rapidman lide a. Epi, vwala kòman nou vin tounen Association des psychologues haïtiennes pour la femme. Dakò. Prezante nou kounye a skelèt asosyasyon sa. Kòman l dirije? Ki mekanism ou mete an plas pou nou rive jere yon asosyasyon konsa? Ok, alò, pou lenstan, nou gen yon, on a nos statuts, tout ça qui a été clairement défini, on est déjà aussi enregistré officiellement au niveau du ministère des Affaires sociales. E nou gen yon konsèy d'administration ki konpoze de 9 manm k ap dirije asosyasyon an, e mwen menm kòm prezidant. Poukisa se ou yo chwazi? Se pi jèn ankò? Se ou pi jèn petèt? Sou ki baz yo chwazi w kòm prezidant? Non, se jis ke, bon, se mwen ki te lanse inisyativ la. Ok. Epi nou te panse ansanm, nou te panse ke piske inisyativ la te vini de mwen, alò mwen m te enterese tou pou m kontinye, pou pandan m lanse inisyativ la, pou m fè ide a pran manm. Epi se konsa ke nou deside ke, ebyen, m te moun ki, nou panse, nou te panse ke, ebyen, nan plas, nan tèt asosyasyon an, m t ap kapab fè yon bon travay. Pou konbyen tan ou ap, konbyen tan? 2 zan la. Nan konbyen tan ou gentan ye la? Bon, sou kèlke mwa. Kèlke mwa, ok. Donk, sa vle di Frèchman, ou frèchman rive nan tèt asosyasyon sa la, pratikman. Ebyen, non, ebyen, asosyasyon kòmanse a, nou se premye konsèy d'administrasyon. Ah, ok, dakò. Sa vle di, Se yon jèn asosyasyon. Wi, se yon jèn asosyasyon, jan m sot di l lan, ki pran nesans an septanm 2013. Ok. E donk, nou se premye konsèy la. M se premye prezidant lan tou. Ok, de tout fason, asosyasyon an genlè p ap dòmi, piske nou ap prepare nou la, n ap aprete n la e pou nou òganize premye festival nou, e k ap pral fèt 14 fevriye a la, epi 8 mas, 2 dat m kwè nou retni pou nou òganize festival sa. Ba nou plis detay, poukisa festival sa, kisa n ap chèche nan festival sa, e ki bò n vle rive nan festival sa, byen antandi. Ok. Alò, lide festival la, li toujou enskri nan misyon, menm dinamik misyon pou nou travay, pou nou evre, pou nou fè pwomosyon sante mantal pou fi avèk fanm. E nou prè tou pou nou travay, paske m gen zanmi m ki gason, ki fè kou, ki fè fòmasyon pou nou, ki la dyanm ansanm avèk mwen. Ok, alò menm si nou se yon asosyasyon ki gen fanm sèlman, men nou gen gason tou ladan? Egzakteman. Alò se sa k patnè. Se sa, se sa k patikilarite asosyasyon sa, menm si avan tou se yon asosyasyon de fanm, de psychologues haïtiennes pour la femme. Men poukisa nou limite l konsa? M pa panse ke Nou ka ouvè kad la, l te ka gason, fanm tou. Bon, nou kòmanse konsa, nou kòmanse konsa, e paske se fi, e te, o depa se te fi, paske tou nou panse ke e reyini a nou menm, li konn enpòtan tou, sa gon efè terapetik ki vrèman enpòtan lè ke se de moun de menm sèks avèk ou ki ka tande w. Paske ya, dayè gen de pwoblematik on psikològ, aktyèl, gen de pwoblematik an psikoloji, li vrèman kalite akonpanyman ke pwofesyonèl la pral pote a, dèfwa sèks li konn jwe. Donk, y a tout ça aussi qu'on voulait prendre en compte. Mentnan, se sèlman pou konsèy d'administrasyon an ke pou lenstan se ke fi. Men nou gen plizyè estati, nou gen plizyè tip de manm. Dayè nou ouvè pou tout pwofesyonèl, ni tout moun nèt. Tout moun nèt, sèlman se nan konsèy la, il faut ke w fè psikoloji, il faut ke w gen yon diplòm an psikoloji pou w vin nan konsèy la, e il faut ke w se yon fi. Men aprè, ou gen dwa fè pati de komite, nou gen diferan komite, ou gen dwa vin manm asosye, ou gen dwa vin manm patenè, ou gen dwa vin manm byenfetè, ke w se yon gason, ke w se yon fi, epi peu importe metye w. Paske ou pa ka travay, yon travay kominotè pa ka fèt an excluant des gens. Travay pou la femme, un travail pour changer, pour améliorer la condition de la femme, c'est aussi un travail avec les hommes pour améliorer la situation des femmes. Voilà pourquoi, même si c'est vrai que li te enpòtan pou nou ke nou ensiste sur le fait que c'est une initiative de femmes d'abord. L'idée de intituler association konsa, c'est juste pour montrer que c'est une initiative de femmes. Men, menm si nou se yon inisyativ de fanm, men nou avèk tout moun, nou travay avèk tout moun. Nan fòmasyon nou, fi kòm gason envite, e ke se nan fòmatè yo tou, m gen bon zanmi mwen ki se psikoseksològ ki toujou la pou bay fòmasyon sou psikoseksoloji. Donk pou lenstan, m pa ka di ke nou fè diskriminasyon. Apa ke pèsòn moun pa ka nye w dwa w genyen pou reyini w an komite, pou travay pou yon koz nòb, pou travay pou chanje kondisyon de vi yon popilasyon vilnerab. Et c'est ce qu'on a décidé de faire. Mentnan, pou m retounen sou kesyon. Festival la. Wi, se sa. Ki bò l ap fèt? Kote n jwenn mwayen? Kiyès k ap pral sponsorize nou pou n fè? Èske se fon pa nou? Oubyen gen des enstitisyon, m pa konnen, piblik ou prive k ap akonpaye nou dans la réalisation d'un tel projet ambitieux? Ok, alò, festival la, rapidman, se yon aks, se yon premyè etap nan yon vas pwojè ke aktyèlman nou mete sou pye nan APH Femmes ki rele Prévention des violences faites aux enfants et aux femmes et réhabilitation des victimes. Alors, le festival Art contre violence, c'est une première étape. Paske se pwojè la gen plizyè faz ladan l, li gen faz de sansibilizasyon, li gen faz de swen e li gen faz de rechèch tou. Dènyè faz la se yon faz de rechèch aksyon kote ke pou lenstan poko demare, men m ap vini sou li aprè. E festival Art contre violence lan, se avan tou yon lide ki pati nan bò 20 novanm e 25 novanm 2013. Kote ke nou te ap reflechi pou nou te wè ki aktivite ke nou te kapab fè a l'occasion de la journée mondiale et de la Convention universelle des droits de l'enfant, relative aux droits de l'enfant, et à l'occasion de 25 novanm ki se journée pour l'élimination contre toutes les formes de violence à l'égard des femmes. On n'a pas eu le temps. Nou al prepare pwojè a twò ta. Nou pa gen tan pou nou te mete l sou pye. Epi nou pofine, pofine pandan fen desanm, e ki fè ke se an janvye ke nou demare avèk li. Alò, li pati de lide tou kote ke nou wè ke te gen yon biwo de lutte contre les violences faites aux enfants et contre les violences faites aux femmes et aux filles, e m epliche diskou responsab yo. M pa, à ma connaissance, m pa konnen, men mwen, daprè rechèch mwen fè sou diskou la d'inauguration an, m pa t gen enpresyon ke yo te fè atansyon a dimansyon psikolojik la de viktim nan. C'est très bien qu'on décide de lutter au niveau officiel, on applaudit. Mais la prise en charge d'une problématique comme ça, et ça, on est dans le domaine de la psychotraumatologie, on est dans le domaine du trauma. L'exposition à la violence, c'est aussi une affaire de psychologie, c'est aussi une affaire de psychotrauma. J'ai été surprise de ne pas voir ke m pa wè yo fè twòp mansyon de yon aspè prise en charge psychosocial, yon aspè prise en charge psychologique ki sipè enpòtan. Ou konprann, se vre ke w ap fè akonpanyman, wi, legal, men akote, et la victime, et la blessure psychique derrière, la victime qui a besoin de rebondir. Alors ça, j'ai été très sensible à cet aspect ke m te twouve ki te absan nan inogirasyon sa. Epi m di, bon, ebyen, poukwa pa nouzòt, bò kote pa nou, une association de psychologues, et on a notre centre, e nan APH Femmes, on reçoit, on a un service. Ki bò sant lan sitiye? Li nan rue Rivière, première, numéro 15. Li ant Lalue et rue Rivière. Alò, nou menm, nou genyen on service d'accueil, d'écoute, e kote nou resevwa fi, nou resevwa fi pou tout anje, pou des problématiques ki ale de exposition à la violence, ki ale de tout pwoblematik ki gen rapò avèk psikoloji, pa psikyatri non, psikoloji. Alò, nou di tèt nou, men, ebyen, sèvis sa, n a pral itilize li.